aksepte bagay sa non. Dezyèmman Louko, lè m gade grangou, lè m gade sa nèg bank yo ap fè peyi an, sa gouvènman ap fè peyi an, ebyen kisa nou di Louko? Nou di 7 fevriye 2021, se pa depa Jovenel Moïse n ap mande, se manda l ki fini. Nan sans sa a, Louko, nou fè anpil sakrifis nan reyinyon nou te gen avèk plizyè antite. E menm antite ki konn atake nou piblikman, Louko. Nou reyini avèk yo. Pa egzanp, nan Vivi Michel, Louko, sa gen kèlke jou, oubyen pou n pa di yon semèn, nou te reyini avèk moun ki anndan OPL, moun ki anndan Fizyon, moun ki anndan Sektè Demokratik, moun ki anndan AAA, Veye Yo, epi fòs ki se Paul Denis k ap dirije l, ansyen minis. Nou te reyini avèk anpil, anpil, anpil antite, Louko. Sa ba w 1. Dezyèmman, pèp ayisyen an, ekip ki yo menm ap tande nou atravè tout peyi an, nou te reyini tou avèk ansyen minis Victor Benoît, ki li menm te gen yon bèl ekip avè l. Nou te reyini tou avèk ansyen senatè Beauplan, ansyen senatè Kelly Sébastien, e reyinyon sa te fèt nan Taba, kote nou t ap eseye jwenn yon solisyon pou peyi an. Louko, tout moun tande nou te di nou bezwen yon tranzisyon 1 an. Ebyen, lè n rankontre avèk tout gwoup yo, nou wè sa yo panse, ebyen pou n pa bloke bagay la, nou di bon, nou fon konpwomi pou n ale sou 2 zan. Nou te di 10 ministè, ebyen lè n rankontre avèk lòt gwoup yo, apre anpil pale, anpil antant, nou rete sou 13 ministè. Answit Louko, nou te di nou pa dakò pou gen premye minis. Lè nou wè tout gwoup yo dakò pou gen premye minis, ebyen nou menm nou pa pral bloke negosyasyon k ap fèt yo. Answit Louko, moun k ap tande m la maten an, tout sektè yo nèt dakò pou y ale nan kou kasasyon. Tande byen wi. Tout sektè dakò. A defo, kou de kasasyon an, ou te ka jwenn yon lòt solisyon enstitisyonèl wi, men nou pa ka, nou pa pral dakò. Se òm politik pou yo vin bay remèt tranzisyon an ki vin prezidan. Poukisa? Yo gen pati pa yo, yo gen patizan yo. Ou pa ka gen patizan w, ou gen pati pa w pou al fè eleksyon pou tout moun. Non, nou pa dakò. Ebyen, lè n di kou kasasyon an, se pou n jwenn yon solisyon ki pi fasil. Sa vle di kisa, Louko? Ou pa ka pran Moïse Jean Charles pou di w pral mete l nan tèt tranzisyon. Ou pa ka di w pral pran Madam Maniga. Ou pa ka di w pral pran Jean Berthe Aristide tou non, Louko, pou al mete nan tèt tranzisyon an. Oke? E ankò, nou antann nou pou nou vanse. Annatandan ke moun k ap swiv sitiyasyon an, gen anpil manifestasyon ki lanse ki pa reyisi anndan peyi an. Nou pa ka rete sou baz divizyon e nou antann nou pou n mobilize ansanm. E se sa k fè nou gentan anonse e anpil lòt sektè ap prezan, nou fò ke nou nan fen mwa sa a, nou vle pale de dimanch k ap 31 janvye, ebyen mobilizasyon yo pral reprann anndan peyi an e pou n di premye fevriye, 2 fevriye bonjou. E se sa k fè apati dimanch k ap 31 a 2 zè, mobilizasyon pral kòmanse nan kè Petyonvil avèk pon wouj. M kwè se yon ti ide nou te vle bay maten an. Poukisa tout bagay sa a, Louko? Se pou n fini avèk kidnapin, se pou n fini avèk lavi chè, se pou n fini avèk movèz gouvènans, se pou n fini tou avèk tout sa ki mal pou Ayiti, avèk enjerans. E sa k fè, Louko, tranzisyon n ap chèche an, se pou 5 bagay ke nou swete a kou tèm e mwayen tèm. Kisa yo ye? 1, se kòman nou ka fini avèk ensekirite an. 2, se kòman nou kapab rezoud pwoblèm grangou pou pèp ayisyen an. 3, mete an plas yon MBLE, oubyen w rele l konferans nasyonal, oubyen eta jenero. Malgre nou menm se pou eta jenero nou t ap pouse, men n ap fè konpwomi toujou. Answit, kòman nou kapab mete an plas dè dispozisyon pou n kòmanse mete jalon pou n jwenn lajan fon Petwo Karibe an. E senkyèm bagay ki gwo manman penmba a, se òganize yon CEP ki reflete tout tandans, tout kouch anndan peyi an, pou n al òganize eleksyon, pou n kapab mete peyi an sou ray, pou n fini avèk moun k ap vòlè tè moun anndan peyi an. Gade sa k ap pase sou Dèlma anpil lòt kote. Pou n fini avèk mizè pèp ayisyen an, pou n fini avèk traka moun ap pase anba men enstitisyon ki anndan peyi an, pou n fini avèk kesyon vyolans k ap fèt, vyolans politik, vyolans ekonomik. Se pou sa nou lanse. yon siyal pou tout sektè, retire divizyon nan mitan nou, ini nou pou n al goumen pou n retire peyi a nan sa l ye la a, pou dyaspora a gen plas anndan peyi a, pou yo vin envèsti, pou yo patisipe nan lavi politik peyi a, paske jodi a pa ka fè anyen, tout sa yo fè, yo bloke yo. Nou menm tou ki nan geto yo pou n rale yon souf, moun ki nan seksyon kominal yo, klas mwayèn nan louko pandan 9 ane, Tèt kale fin avèk moun sa yo nèt. Ebyen, nou pa kwè jodi an gon moun ki ka reziste pou mesye bank yo sispann taye banda sou tèt pèp ayisyen an. Bagay yo te kòmanse bese, yo retounen monte bagay yo ankò. Nou pa kwè nou ka gade sa konsa. Se sa k fè Pitit Desalin fè tout kalite negosyasyon, tout kalite konpwomi. Konpwomi nou fè yo, se jis pou n jwenn yon solisyon pou pèp ayisyen an, malgre nou menm, nou pa prezan nan okenn gouvènman de tranzisyon louko. Trè byen, trè byen. Donk, di Pitit Desalin p ap nan yon gouvènman de tranzisyon. Kòman? Pitit Desalin p ap nan tranzisyon, nan gouvènman de tranzisyon, nou p ap fè pati de gouvènman. Non, nou p ap fè pati de gouvènman an. Sèl bagay nou menm, n ap pral prepare nou. Lè gen eleksyon, n ap prezan. Men ann atandan, Louko, nou p ap antre nan sa nou rele gouvènman de tranzisyon. Men sepandan, Louko, si tout moun wè volonte nou, si n ta wè se menm atitid k ap devlope pou yo ban nou yon kout Privè, pou yo ban nou yon kout Latòti ankò, jan yo te fè l lan, ebyen pitit Desalin ap pral deside yon lòt fason pou n pran desten peyi nou an men. Trè byen. Men nou antann nou sou tranzisyon an, nou antann nou sou pwofil moun ki ka vin premye minis avèk prezidan. Nou antann nou sou sa deja. Nou pale sou sa. Pa egzanp, kou kasasyon, Louko. Nou pa, nan tout reyinyon m ap fè, m di m p ap janm dakò pou yon moun tankou Sylvestre pou l vin prezidan, paske m konn ki men ki mete l. Dezyèmman, ou pa ka dakò tou Dabrésil, ki li menm, nan dosye fon Petro Caribe a, m wè kòman l te jere bagay yo, e sa fè m mal. Menm moun ki t ap joure Dabrésil, ki yo menm, jodi a, anpil nan m wè, y ap pwone l kòm prezidan, men pitit sa n p ap janm dakò. Senatè, m pa konprann non. Peyi a pran nòt sa m ap di la yo wi. Nou menm, Louko, n ap veye anwo, n ap veye anba, fòk gen yon tranzisyon ki fèt, ki jodi a reflete moun ki dèyè do barikad yo, moun ki gen soulye chire k ap manifeste yo, machann yo brile afè yo ki pa janm jwenn jistis, polisye ki pa ka touche, ki pa gen asirans, ki malad, pitit yo malad, yo abandone yo. Answit, moun tou ki twouve yo o nivo faktori yo, ki se kòm esklav y ap trete yo, moun k ap travay nan bank, mete bèl chemiz, mete bèl jip sou yo, bèl kòsaj poutan yo pa peye yo. Answit, moun tou k ap voye lajan ann Ayiti, yo pran kòb yo d'une façon inutile. An gwo, sa vle di kisa? Moun tou ki nan geto, moun ki nan seksyon kominal yo, ki ozabra. Ebyen jodi a, nou vle pran desten peyi nou an men pou se pa enjerans, se pa moun ki gwo zouzoun k ap di men ki moun ki prezidan, men ki moun ki pou vin dirije peyi nou. Nou nan sans sa Louko, n ap travay, nou gentan idantifye anpil moun ki yo menm avèk anpil lòt sektè, ki yo menm ap travay de konsè ansanm avèk nou pou. Solisyon definitiv. Men Louko, depi nou wè se bagay pèsonèl, nou pitit Desalin, n ap retire kò nou nan bagay pèsonèl. Atò, alò, senatè, anvan nou kite w ale, ban m poze w, bon, premyèman, se yon ti remak ke m ap fè. Sou kesyon kou de kasasyon an, ou di kou de kasasyon, men ou relve dè eleman de kou lan ki pa ta dwe, alò, ki ta dwe elimine depi an lagan. Epi dezyèmman, fè yon ti kòmantè sou li pou nou. Epi dezyèmman, ou genyen yon, m pa konn si w te reyaji sou li deja, yon ansyen manm pati Pitit Desalin, ki se aktyèl minis nan gouvènman sa a, ki te fè konnen ke ou abitye chita pale avèk chèf leta a. Ou abitye, e se dayè li menm bay non de moun ki konn fasilite e chita pale yo, alòske nan radyo ou demake w nètman de kesyon pouvwa a. Epi, si moun, gen moun ki menm, ki menm, Matyas wi, se a Matyas, gen moun ki wè tou, Èske se pa kèlke eleman ou genyen anndan pouvwa a, lè w pran Eddy Jackson Alexis, wi ou pral di m li te demisyone, li pa nan pati a ankò, ki anndan pouvwa a, lè w pran Mathias kounye a ki se, bon, gen moun ki ka di ansyen, gen moun ki ka di pitit Desalin, èske se pa kèlke eleman ou plase anndan pouvwa a an prelid a des éventuelles élections ki ta vini, ki ap vini nan peyi a? Trè byen. Louko, tande byen sa m pral di w la. M gade jounalis yo nan peyi an, m gade yo m fè lekti tout. Men ou te tande, ou te tande deklarasyon Mathias fè la. Gen jounalis ki serye nan peyi a. Moïse Jean Charles ap fè yon entèvyou avèk Matin Débat. E nan entèvyou sa la a, n ap fè l an dirèk, men ki kalite moun pou yon jounalis ap vin poze m kesyon de yo. Pèp ayisyen, èske nou serye? Èske nou serye? Ou ap fè yon entèvyou avèk Matin Débat ke lemond antye ap koute, yon entèvyou k ap poze pwoblèm peyi a, mezanmi, men ki kalite moun e yon jounalis ap vin poze m kesyon de yo. Non, senatè, fò n pa fè divèsyon tou. Se non ki site nan yon kesyon, se non ke yon minis ki gen relasyon, ki gen pou misyon chita pale avèk lè pati politik ke ou menm ou se yon chèf pati politik, antre gimè li ta dwe, alò, e pa menm antre gimè, li ta dwe pale avè w tou, men li fè deklarasyon ke ou abitye chita anba anba avèk chèf leta a, ou pa kab di ke kesyon an li pa bon. Louko, Louko, Louko. Wi, senatè, alezi. Tande byen. Pandan m ap pale, m ap di egzèsis Louko, men mwen se yon seri de polisye nan lari a, m ap salye yo. Kòman nou ye? Kite m ale, n ap ale. Ok, Louko n ale. Ebyen, wi, wi, senatè. Louko tande byen. Wi. Okontrè, si ou menm, se yon jounalis k ap chache verite pou popilasyon an, se pa mwen poze kesyon, se pou di pèp ayisyen. Gon nèg yo te rele Alexis ki te cho nan kanpay Moïse Jean Charles. Lè negosyasyon pou mete Privert, l ale sou kont paj Facebook mwen ke m te bay jere. Epi l dekoufwazi di, yèswa, Moïse Jean Charles te reyini avèk Martelly. Yon nèg k ap jere kont Facebook mwen pou mwen wi. Epi l ekri, Moïse Jean Charles te reyini avèk Martelly pou kenbe Martelly pou 1 an anndan peyi a. Sèl ti bagay sa a, yo manke dechouke m. Sa pran anpil tan, moun vin konnen se pa vre. Se ou ki pou di ankò, nou te nan eleksyon, gen de moun ki te retire kandidati yo, ki yo menm te vin pote sipò ban nou, e pandan kanpay elektoral lan, pandan eleksyon an, tout mandatè m ki te fanmi, zanmi ki ta pral reprezante m Milo, yo voye yo Jeremi. Tout mandatè m ki ta pral reprezante m Jeremi, yo voye yo Gonayiv. Tout mandatè m ki ta pral reprezante m Gonayiv, yo voye yo Jakmèl. E m dekouvri sa vandredi aprè midi. Poukisa ou pa fè limyè sa pou pèp ayisyen an? E kounye a, Moïse Jean Charles ta pral antre nan gouvènman epi l ta pral pran sekretè deta a la kominikasyon. Oh Bondye, gon ti respè pou nou non. Nou fè twòp efò nan peyi a. Nou fè twòp efò. Sekretè deta a la kominikasyon. Sa, sa, sa twò piti. Se pou l di peyi a, èske Jovenel Moïse gentan santi fòs pitit Desalin nan? Nan tèt pa l li panse l ka òganize eleksyon, l ap pran lènmi nou, l ap mete bò kote l. Se konsa pou l te poze pwoblèm nan wi. Se pou di poukisa Jovenel Moïse ap pran lènmi Moïse Jean Charles l ap mete bò kote l. Se kounye a m ta konprann, m ta reponn kesyon an. Ok, se konsa pou n poze pwoblèm nan. Poukisa se lènmi m gouvènman an pran, mete bò kote yo pou yo akile nou? E sepandan, moun k ap tande m nan tout 4 kwen peyi an, nou pitit Desalin yo, se pou nou klè. Diskou nou, e nou pa gen yon diskou pou jodi a, nan aksyon n ap poze, nou pa p fè yon aksyon jodi a pou n fè yon lòt aksyon non, e byen antandi. E m t ap tande moun tou ki t ap pale yo, yo di nan peryòd te gen kanpay elektoral, tande byen fò m presize l, nan peryòd te gen kanpay elektoral, Moïse Jean Charles te pale avèk Jovenel Moïse, se sa yo di nan peryòd kanpay elektoral. Tande byen wi. M ap repete, poukisa Anakasis la, ou pa rele l pou l pale, epi se mwen w ap poze kesyon sa yo? Ò, Anakasis egziste, Anakasis nan peryòd elektoral, nan otèl Vila Ideal Vila, nan Dèlma 53, te vin avèk yon dokiman ki l te pwopoze yon eleksyon a 3 tèt. E mwen menm, Anakasis di m li te pale avèk moun sa yo tou, e l te vin wè m, li te pale avè m. Se sa pou di, pou di Anakasis la rele l, l ap pale avè w, men se pa mwen pou menm yon entèvyou m ap fè avèk nou, m ap poze pwoblèm. pwoblèm peyi, gade non, ou fè m pale plis tan nan vye koze ke bon, bon, solisyon n ap chache pou peyi a. Se grav. Eben, mèsi anpil, Senatè Moïse Jean Charles, mèsi anpil. Antouka, Louko, m vle peyi a konte sou nou. E sa k fè, apati de dimanch k ap vini la a, k ap 31 janvye, A 2 zè, mobilizasyon pral kòmanse nan zòn Petyonvil e nou atann tout lòt sektè yo y ap lanse e kèlkeswa branch oubyen moun ki lanse mouvman yo, n ap prezan nan yo, y ap prezan nan sa n ap fè tou. Mèsi peyi an, nou fè anpil konpwomi, men se pa pou Moïse Jean Charles, men se pou Ayiti. Kenbe la pèp ayisyen, nou p ap gade dèyè, n ap gade douvan, paske an politik tou manti pa fon. Ke ou vle ke ou pa vle, verite a fòk sòti kanmenm, e sa k fè nou menm, nou egziste, nou reziste sou sèn politik lan, e ou wè, anpil moun ki te konn atake nou, jodi a yo admèt nou gen rezon. Pèp ayisyen kenbe la pa lage, nou poko nou prale jiskobou. Mèsi. Mèsi anpil pou klarifikasyon an, mèsi anpil, mèsi anpil. Bon vwala, donk se te donk Wesly Désir, donk, antouka nou fèk kare gen pwoblèm wi. Avèk le sénateur Moïse Jean Charles. Alò gen Stanley Lucas ki deja la.